Etanke mè de fami, konesan ke Vilaj de Dye sa l reprezante pou lapolis depi kèlke tan, lè ke ou te aprann ke CB Mix pral pèfòme nan pwogram sila, ou menm etanke mè de fami, ou pa t gen yon lòt apresyasyon pa rapò a sa, pou ta dekonseye l ale? Ok, m konprann sa w di a pou m te ka dekonseye, m te ka di l CB pa ale, pa jwe. Men li di m, manmi ban m di w yon bagay. Lè, èske w te tande ribrik e bay mesaj ki te pase an? Depi w se lan geto an w ye, kit ou te DJ, kit ou te atis, depi yo rele w, ou sipoze ale. Si w pa ale, pou malè, li di m, manmi m pa ta renmen wè pou m gen w la pou m pèdi w. Mesaj la se kisa l te ye? Non, m pa t tande mesaj la, mesaj la mesye yo te di ke depi se lan geto an ye y ap fè pwogram, ou sipoze vin jwe pou yo depi yo rele w. Kòz se lan geto an yo ye. Alò, si m ap teni kont de, anfèt, sa w di a la, èske se pa rapò avèk deklarasyon sa a ki fè w pa t, m ta ka di anpeche aske Sébastien ap jwe? Enben, si pitit lan li menm ou menm e on sèl manman on sèl pitit, li di m manmi m pa ta renmen pou gon pwoblèm, pou gon bagay, ou konprann? Oblije, m oblije kite li pou li al jwe paske atis yo vin dèyè l la, vin pran l la devan lakay mwen vin dèyè l. Ou konprann? Oblije kite l al jwe. Alò, se yon plezi pou Machann Zen Ayiti, men egalman Eko Lakay te fè yon ti echanj ansanm avèk ou jodi a. Epi m pa gen, se yon plezi pou mwen tou. Menm lè mal lan fèt, nou pran kou, men nou oblije reziye nou. Dakò. W ap ale raple nou non w epi yon mesaj pou tout atis yo. Non m se Fabiola Morantus. Mesaj pou tout atis yo. Enben, atis yo, pou yo toujou kenbe fèm pa moli. Kit li geto, kit li nenpòt kote yo rele an, se dwa yo, se devwa yo sipoze al jwe nenpòt kote yo rele yo an, se djòb yo. Yo pa ka nan patipri nan chwazi tèl kote paske tout moun se moun, tout moun gen menm nivo, tout moun pa gen menm nivo se vre, men si sa ap fè pwogram m ale, si sa rele m sipoze ale tou paske pa fèt pou gen yon sòt de kòman yon sòt de yon diskriminasyon se nèg anba, nèg anwo, si se nèg anwo ki deplase ki te deplase pitit mwen al rele l a tout pye poud a tout moun yo al jwe, yo pa t ap gen anyen. Menm lè yo te konn nèg anwo a t ap fè nenpòt bagay yo pa t ap, li pa t ap gen anyen. Men poukisa se lè nèg anba a rele? Se pa avè yo pou yo te annafè, yo pral jwenn avèk moun yo annafè, men atis yo, DJ yo pou ryen. Se gad palè yo ye, menm jan gad palè se ochan y ap bay. Dakò, mèsi.